Bonswa tout moun, nou nan Reality Show avèk Colombo nan Radio Lombo depi Toronto, Ontario. Jodi an la, m vin pote anpil konsèy pou jenès la, paske nou menm nous sommes des anciens. Nou se ansyen, nou wè tout sa k pase, tout sa k pase yo pase devan nou. Ebyen, nou sipoze pote patisipasyon pa nou bay jenès lan jodi an. E m vin pote konsèy sa yo paske mwen konsène. Mwen gen fanmi, m renmen peyi m, m renmen Ayisyen, e tout sa k ap fèt, e toujou patisipe antanke Ayisyen peyi m. Men anvan m pote jan de konsèy sa yo pou jenès la, m ap mande tout moun k ap gade show a, rann mwen ti sèvis, pataje show a pou lòt moun ka tande, pou lòt moun ka wè, paske yo ka mete, si yo vle, yo ka mete l an pratik, e m garanti w l ap mache. M garanti w l ap mache. Paske nou wè, nou tande, e nou konstate. E anvan m pote konsèy yo, m gen 3 liv devan m lan la. Mwen genyen J'aime Haïti, ki se sivik e moral. Mwen genyen Konstitisyon peyi a, ki se konstitisyon peyi Dayiti. Epi mwen genyen La Sainte Bible. Mwen gen yon ti bib tou piti, m pa gen yon gwo, men m gen tout vèsè yo ladan l, ok. Mwen gen La Sainte Bible, Konstitisyon peyi a e J'aime Haïti, ki se lenstriksyon sivik. Nan lenstriksyon sivik la, m ap fè yon ti rale tou piti, e ki di, ki moutre sitwayen an, timoun nan, kijan pou l renmen peyi l, kisa l ka fè pou peyi l, kijan ke se pa peyi a pou ki itil li, se li menm pou ki itil peyi a. Paske peyi an se tè a, se pye bwa yo, se dlo, se lanati, se nou menm pou ki pran swen yo, epi nou pou nou ka viv byen, pou nou jwenn fri. Konstitisyon an li menm li di w ke men lwa ki anndan peyi an, men kijan peyi an dwe mache. Tout sitwayen ki nan peyi an, ou dwe viv byen. Lè m di viv byen, sa vle di ke ou jwe, ou dwe travay, se yon lwa l ye, e pa yon favè y ap fè w. Ou dwe jwenn sante, se yon lwa l ye, e pa favè y ap fè w. Ou dwe jwenn sekirite, se yon lwa l ye, e pa favè y ap fè w. Ou dwe travay nan peyi w, se yon lwa l ye, e pa yon moun k ap fè w favè. Ou pa ka negosye avèk yon moun pou l ba w travay. Epi nou genyen la Sainte Bible. La Sainte Bible, m konnen anpil moun genyen l lakay yo, anpil Ayisyen, paske peyi a prèske se de relijyon ki bagay, se pwotestan epi vodou. Ok? Si nou ta pran rale de lenstriksyon sivik la, sa se yon liv ke m poko janm tande okenn stasyon radyo oubyen chèn Facebook, e chèn YouTube pale de li. Yo pa janm pale de li. Sa vle di ke timoun yo pa konnen kisa k ap pase. Menm lekòl, m pa kwè yo sèvi avèk jan de liv sa a ankò. Paske tout moun di, yo bay vag. Tout moun lage. Yo pa bezwen, timoun yo pa bezwen renmen peyi yo. Paske si yo pa moutre w renmen peyi w, kòman w pral fè renmen l? Le pli souvan m tande anpil moun ap di ke kilè pou yo ta kite vye peyi sa a. Enben, menm jan w ap di kilè pou ta kite vye peyi sa a, se menm jan an tou, anpil moun k ap viv aletranje ap mande kilè pou peyi l ta bon pou l retounen. Sa vle di pou yo ta retounen al viv nan peyi yo. Sa vle di ke kèlkeswa kote w pase a, se menm bagay la, men m kwè viv nan peyi w, li pi mye, li pi miyè. Konstitisyon an, li menm, tout lwa sa yo m sot di nou an la, ki anndan l, ki gen avantaj pou pèp la, pou moun yo, pou malere, pou tout moun k ap viv nan, tout Ayisyen ki ladann nan, yo pa aplike l. Yo efase tout, yo pase trè sou li. S on sèl paj ki nan konstitisyon an ki sèvi, ki se atik 134-2. Pa egzanp, yon Dominiken gen dwa soti la sou fwontyè a, epi l vini l bay yon Ayisyen yon kalòt, epi l vire do l, paske pa gen okenn lwa k pwoteje l. Senatè, depite, yo pa janm vote yon lwa. E paske w ap gade, wè, senatè a depite yo fè yon pakèt tan nan palman an, gen ensekirite, gen kidnapin, gen vyòl sou timoun, gen vyòl sou fi, gen domestic violence. Ou janm tande yo vote yon lwa si yo pran yon kidnapè, men kisa pou yo fè avè l, e se yo ki gen dwa pou vote lwa, pa gen lòt moun ankò. Ou janm tande sa fèt? Non, paske yo bliye nou. Kounye a la, lè w pran la Sente Bib, li menm, e ki pale de pawòl Bondye, tout sa lenstitisyon sivik ta dwe fè, tout sa konstitisyon an ta dwe fè, yo tout vin tonbe la Sente Bib. Kèlkeswa sa t rive moun nan, kèlkeswa l pa jwenn travay, l al priye pou l jwenn travay. Kèlkeswa l pa jwenn sante, li lage l nan men Bondye. Kèlkeswa sa yo fè l nan peyi an, li lage l devan Bondye. Li kouri, l kite peyi a, li di li lage l devan Bondye. Sa vle di ke li retire tout responsablite ki anndan konstitisyon an, kote ke l gen dwa pou l viv nan peyi l, pou l viv byen tankou moun nan peyi l la, yo lage l sou do Labib. Ann pran yon egzanp. Pa egzanp, e m ap garanti w, si toutfwa ou ta ap mache, jounalis yo m ta renmen nou fè sa. Chak moun nou jwenn epi nou mande yo, nan 10 moun, mande 10 moun sa yo ki non minis komès la. Li p ap konnen l. Ki non minis enteryè a, li p ap konnen l. Se 2 moun li konnen, Jovenel, Jovenel, chèf polis la avèk premye minis la. Se 3 moun sa yo l ap konnen. Kiyès ki minis planifikasyon, li p ap konnen l. Ministè travo piblik, li p ap konnen l. 10 moun, yo p ap di w, paske pa gon radyo t janm di yo, pa gon chèn YouTube, pa gon chèn Facebook, e pa janm gon moun ki rete pou l di timoun nan, ey, lè w gon pwoblèm, se pa kot devan palè pou w ale non, lè gen lavi chè, se devan minis komès la, se nan ministè komès pou fè. Lè yon wout kraze, ou pa ka fè devan palè, ou pral fè wout devan ministè travo piblik, paske se li menm ki responsab tout wout sou tè a. Li gon bidjè l pran pou sa. Li gon bidjè nan men l pou sa. Li gon bidjè l ap jere pou sa. Minis planifikasyon. Paske pa gon, tout moun, se ke pou mwen, mwen se gagòt. Tout moun fè sa yo vle, epi kounya la, yo lage tout bagay nèt sou Bib la. Pa gen lòt kote yo lage l. Anben, m ap garanti w, mwen menm, m poko janm nan yon peyi devlope pa lapriyè. Se ou menm pou ki devlope peyi w. E konsèy mwen vle pote, mwen vle di tout moun ke jenès la, chak ane nou genyen nenpòt 40 a 50 mil timoun ki sot, ki al nan bakaloreya. Sa l soti nan bak 1, l al nan bak 2, sa l soti nan bak 2, l ale nan inivèsite, swa l soti nan inivèsite, al chita, al kalewès. Gon pakèt lekòl pwofesyonèl, ti mesye yo fini, ti medam yo fini, e al chita. Pou l jwenn yon ti travay, fò l negosye. Li pa negosye, y ap tiye w. Oubyen anndan yon travay la ou pa vle bay sa yo vle a, y ap tiye w. Nou wè anpil egzanp. Anben, kisa pou nou fè? Lè yon moun ou batay twòp, gon lè w ap rive, w ap fatige. W ap pèdi batay. Depi 86 n ap batay. Kisa nou genyen? Anyen. Anben, kounye a la, se lè pou nou chanje batay la. N ap retire fizik la, n ap mete l entèlektyèl. N ap use tèt nou. Sa nou te aprann lekòl. Nou pral batay avè l. Ann di, si chak moun bò lakay ou, ou ka pran, ou ka bay 2 moun, ou pran 2 moun, ou bay chak moun sa yo 15 minit nan lè w, menm ke te chak 2 jou, oubyen chak 3 jou, pou esplike yo, lè yo kraze brize, se sè l, se frè l, se manman l, se papa l ki p ap travay, ki p ap jwenn travay. Ou esplike l ki sa t anndan konstitisyon an. Lè l kraze brize men sa k ap rive. Ou esplike l kòman pou l renmen peyi l. Li pa gen dwa lage fatra nan lari. Li pa gen dwa fè nenpòt bagay. M garanti w ap gen yon bèl chanjman paske la ou vin fè yon batay entèlektyèl. Sa w te aprann nan, ou itilize l pou batay avèk èlmi an. Pa gen yon moun k ap nan avantaj ou. Non. Yo toujou, m pa konnen, gon pwovèb ki di konsa, tout koukouy klere pou je w. Sa vle di ke baton w gen nan men w lan, se avè l ou batay. Sa vle di ou fè yon pakèt tan lekòl. Men kounye a la ou sipoze batay avèk konesans ou te pran lekòl la. Paske si w ap batay fizik, fizik toutan, w ap pèdi. M garanti w, w ap febli. Kèlkeswa moun ki fè vi l, yon gèrye ki fè vi l ap batay, gon lè l ap rive, l ap febli paske l ap batay twòp. Depi 86 la, nou pa gen anyen, podyab. Sa nou genyen? Anyen menm. E, ann di, lè yon prezidan moute, oubyen yon prezidan eli, premye bagay li fè, li fòme gouvènman l. Li fòme gouvènman, gouvènman sa a sipoze vin travay avèk li. Men ann Ayiti, li vrèman, vrèman, vrèman diferan. Pase pa janm genyen youn nan gouvènman prezidan an nome an, apa de premye minis lan ki avè l la, ke tout moun konnen an, ki travay o pwofi de gouvènman an. Se toujou opozit de gouvènman an yo travay, yo pa travay o pwofi de gouvènman oubyen o pwofi de peyi a, yo pa janm fè sa. Anben, nou menm, èske nou janm tande yon stasyon radyo ki di wi, sa se minis entèl, sa se minis, non, yo kenbe l pou kont yo, paske se nan ministè sa a pou y ale, yo konn non minis lan, yo mande pou li, yo di tèl radyo, minis lan negosye avè yo. Men nou menm ki pèp la, prezidan an mete l pou l travay pou nou an, nou pa janm konnen l. E kiyès ki peye l? Se ou menm ki peye l. Se taks ou. Lè w al fè yon kat idantite, yo chaje w yon pakèt lajan. Ou al fè yon paspò, yo chaje w yon pakèt lajan. Kat demalòg, yo di w fò e lajan pou w genyen. Kèlkeswa papye w ap fè a, lajan. Rive nan dwàn nan la, ou wè kisa k ap pase nan dwàn nan. Se lajan sèlman nèg yo ap fè pou y ale. Sa vle di ke ou menm, si w pa itilize sa w te aprann lekòl la, m garanti w, p ap gen anyen. Men, si w gen, si w pran 2 moun, ok, ou esplike yo kisa t anndan konstitisyon an, ou ba yo 15 minit nan lè, nan lè w, nan lè pa w la, lè w p ap, lè w p ap fè anyen. Ou esplike yo kisa ki nan J'aime Haïti, enstriksyon sivik la. Ou esplike yo kòman Bib la mache tou. Paske gon pakèt moun, timoun yo, nou gen manman nou, nou gen papa nou. Yo tout anbrase Bib la, e Bib la tou fè tout bagay pou yo. Fò n esplike yo. Fòk ou vote, paske anndan Bib la di w konsa, donnez à César ce qui est à César. Anben, nan tout peyi di mond, se vòt ou a ki konte paske se li menm ki fiti w. Fò w di manman w non, si w pa al vote, mwen p ap ka jwenn travay. Fò w di papa w si w pa al vote, mwen p ap ka jwenn travay. Pa di paske se pwotestan w ye oubyen se katolik ou pa nan politik. Non, s on dwa sivik li ye, men ni, s on dwa sivik li ye, ou dwe vote. Lè w vote, ou so, ou fè avni pitit ou, ou fè avni pa w, avni on lòt moun zanmi w. On moun ki ta pral on bandi, ou sove l paske w vote on moun ki ka itil li, ki ka ede l demen. Ok? Ann di ke lè w pran konstitisyon an, M poko janm tande, pandan gen pandan gen ka kidnapin, gen ka ensekirite, gon pakèt bagay k ap fèt nan peyi an, pou senatè yo vote yon lwa, senatè avèk depite yo vote yon lwa, pou yo di ke, ey, si yo kenbe yon kidnapè, si yo kenbe yon moun k ap fè zak, yon kadejakè, kèlkeswa moun li a, men pèn l ap sibi. M pa janm tande sa. Yon sèl bagay ou tande, senatè yo nan konminezon, depite yo nan konminezon. Epi, bon, lè ap di depite, senatè, nou konn non kèlke, sa ki enfliyan yo. Gon pakèt depite la, pa gen moun ki konn non yo. Ki kote yo sòti? Depite anndan, e tankou son zonbi li anndan. Ou pa konprann sa m di w? E menm nèg sa yo k ap pran zam al lage paske s on sèl atik yo itilize nan konstitisyon an depi manda prezidan an pral fini, atik 134, men pa pèp la, m pa janm tande okenn ni depite, ni senatè, ni okenn minis, ni okenn radyo, ni anyen di men benefis pèp la genyen anndan konstitisyon an, anndan peyi a. Li dwe viv byen, li dwe viv li pase nan peyi l. Si w pa viv byen nan peyi w, pa gon kote ankò w ap viv byen. E si gouvènman w pa respekte w, m garanti w pa gon kote w pase y ap respekte w. Ok? Anben, kounye a la a, si w vle chanje sa, ann kite batay kò a kò a, boule, kraze, toutan an. Pase, lè w kraze brize, se djòb ou retire nan men yon lòt moun. Se djòb pa w la w ta pral jwenn nan. Se djòb pitit ou a t pral lekòl, ki pral fini an, ou retire. Se djòb zanmi w lan, se djòb kouzen w, kouzin, matant, e kondisip ou ou retire nan men l. Pase se kraze w ap kraze brize, moun ki genyen an, li p ap janm vin envesti. Non, pa gon enterè l ap vin envesti pandan li wè kòb li a se nan dife l prale. Non, tout moun ki gen kòb, yo entèlijan. Yo pa envesti kòb yo konsa. Ann pran pa egzanp, yon moun k ap fè yon kay. Si yon moun ap fè yon kay, ok, yon moun ap fè yon kay. N ap gade moun ki kontremèt la oubyen moun ki trase plan kay la pou li a, li gentan manje. Bòs mason an, li manje. Moun k ap fè mozayik la, li manje. Moun k ap fè plonbeng nan, li manje. Moun k ap fè elektrisite a, li manje. Moun ki pral fè fenèt yo, pòt yo, fewonri nan kay sa a, moun sa a ap manje. Moun k ap fè tèt kay la, l ap manje. Lè kay la fini nèt, moun k ap fè kloti, k ap mete gazon, tout moun sa. Imajine w konbyen moun ki jwenn travay nan yon kay. Ann di si 1000, 2000 kay ap fèt. 2000 moun deside y ap vin fè kay epi pou wè si chomaj la li pa redui. L ap redui. Menm ke gen moun ki gen dwa pa vle travay, m ka konprann sa, gen jèn gason ki pa vle travay, men w ap jwenn majorite moun ta renmen gen yon ti djòb. Paske lè w nan peyi w, w ap travay, kèlkeswa sa w te fè a, se nan peyi w ou ye, se la w genyen, se la w ap itilize l. Ou ka fonksyone avè l, ou kreye yon mwayen pou fonksyone. Egal, m garanti nou, si nou aplike fòmil sa a, pale avèk lòt moun yo, pale avèk manman w, pale avèk vwazen ki sou kote w la, fè l konnen kraze brize a, se rezon sa k fè ki fè w pa ka jwenn travay la. Si nou fè de 6 mwa a 1 an, pa gen kraze brize, mwen garanti w, dyaspora a ap vini, sèl dyaspora a, li pa bezwen lòt envestisè, sèl dyaspora a ap debake, li konstwi peyi a. E kounye a la, depi w fini nan inivèsite, w ap tou antre nan travay. Depi w soti nan lekòl pwofesyonèl la, w ap tou antre nan travay. Paske pa gen moun k ap pè ankò, p ap gen kraze brize ankò. Moun ki gen, paske ann di konsa, se yon depo kola ki mennen yon izin kola. Se yon ti boutik ki mennen yon magazen. Se yon ti shop tayè ki mennen yon faktori. Sa vle di ke ou kòmanse de anba moute. Sa vle di moun nan te mèt gen 10 000 dola, l gen dwa di l ap envesti l. Ok? Paske ann di yon moun ki gen yon restoran, li gen yon restoran, konbyen moun ou wè k ap travay ladan l? Mwen menm lè m al Ayiti, m al nan yon restoran, m wè plizyè moun k ap travay. Sa vle di yon sèl moun nan, li bay plizyè moun travay. Men si gen plizyè restoran, ou wè konbyen moun. Men si moun nan konnen si l fè restoran an, li vini l ap fè restoran an, y ap kraze l, y ap boule l. Ou konn sa k pral vin pase la a? Li p ap vini ankò. Sa vle di ou wè konbyen moun ki p ap jwenn djòb, moun sa yo p ap gen lechwa. Depi gen yon manifestasyon, yo prale, depi gen yon kraze brize, prale paske l p ap fè anyen. L ap toujou di wi, prezidan pa bon, prezidan pa bon, nenpòt sa yon moun di l, l ap dakò avè l. Kèlkeswa sa moun nan te di l, li di, monchè, ou konn sa k fè w pa ka jwenn travay, se prezidan. E pa vrè ditou. Li p ap ba w sekrè a, li p ap di w. Men li menm, li gen nan men l. Li gen pou l viv. E majorite senatè, depite, direktè jeneral, minis, e opozisyon, gouvènman, tout pitit yo e lòt bò y ap etidye. Lè yo tounen, si yo pa vin dirije w, enben y ap tou ret kote yo ye a, yo travay paske nan peyi etranje, depi w aprann lekòl, djòb ou deja ap tann ou. Men poukisa l pa ka fèt nan peyi pa nou? Poukisa ke lè nou soti lekòl, nou pa ka al yon kote pou n di, pou n ap gade nan jounal, men yo bezwen tèl kontab, yo bezwen tèl moun, yo bezwen yon enfimyè, yo bezwen kèlkeswa sa l ye, yo bezwen yon pwofesyonèl, yo bezwen yon plonmen, yo bezwen yon elektrisyen, yo bezwen yon bagay. Nou p ap jwenn li. Paske moun pou ki ta vin fè l la, nou kouri dèyè l. Kijan nou kouri dèyè l? Teknikman, li pè, paske l p ap vini la a. Premyèman, l gen lavi l, li pa vle pèdi, tout moun konnen. kijan lavi presye, li pa vle pèdi lavi l, epi dezyèmman, li pa ta vle yo kraze oubyen yo boule biznis li an, yo boule machin li. Imajine w, ou achte yon machin pou yon pakèt kòb, epi etan w ap desann konsa, epi yon pakèt moun kenbe w, oubyen nèg a kagoul, kèlkeswa moun li a, li kenbe w, li fè w desann, li met dife nan machin sa a. Pa gen asirans ki pral ede w, pa gen gouvènman ki pral ede w, pa gen anyen. Sa vle di moun sa a, premye bagay l ap fè demen maten si Dye vle, l ap vann tout sa l genyen, l achte yon tikè l ale, l al nan yon lòt peyi. Ya. Se sa k fè yo toujou kontan lè krèm peyi a, lè jenès peyi a ap kouri Chili, y ap kouri Sendomeng, y ap kouri Brezil, y ap jete kò yo Miami, y ap fè tout bagay, pase mizè nan raje. Sa k Brezil ap pase mizè nan raje pou yo ka tonbe Etazini. Anben, poutèt ki rezon w konnen yo kontan? Paske lè w lòt bò a ou voye dola, dola e nan men yo l ye. Paske si w pa gen kòb nan men w, ou pap ka achte. Kijan w pral fè achte nan men yo? Anben, oke, yo voye moun, esklav al travay pou ou, yo menm, pou yo retounen lajan an, yo menm, pou yo vann ou pwodui an. Ki yo vann pwodui an? Yo vann ou pwodui a byen chè, pri l pa ta vo. Paske nenpòt kote, nenpòt peyi ki pa gen konpetisyon, yon bagay ap chè. Ann pran egzanp Digicel. Ki fè Digicel vòlè minit ou? Paske l pa gen konpetisyon. Men pa gon konpayi kote m ye la a nan Kanada, oubyen Ozetazini, oubyen nan yon lòt peyi an Frans, an Angletè, o Bèljik, kèlkeswa kote l ye a, ki ka vòlè minit yon moun, paske l konnen depi l vòlè minit moun nan, m ap kite l, m pral jwenn yon lòt. Gen konpetisyon. Enben, yo pa vle konpetisyon sa yo. Yo pa renmen sa. Yo pa renmen konpetisyon. Se sa ki koz yo yo kenbe w, yo di w batay, batay, kraze, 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 brize, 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 se prezidan, se prezidan, se prezidan. Tout bagay ou tande, mwen poko janm tande yon jou, se pa non prezidan sèlman, se prezidan ki responsab tout bagay ki nan peyi a nèt. Pa gen yon lòt moun ki responsab. Anben, lajenès, kisa pou nou fè? Chanje fizi nou zepòl. Kounye a nou batay entèlektyèlman. Ann batay avèk sa a. On nèg ou bezwen kandida, omwen, pou pi piti, fò w fè 5 an a 6 an ap envesti nan peyi a pou moutre pèp la ke wi, ou envesti, ou bay moun travay. Sa vle di ke ou vle devlopman vre. Si w pa ka fè jan de bagay sa yo, pou mwen, ou pa ka annik just al kache Etazini, al kache Kanada, al kache an Frans, epi kou eleksyon ap vini, pow! Ou parèt, ou vin kandida. Non, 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 non. Non, fòk nou chanje fizi nou zepòl. Fòk nou ka konprann jwèt y ap fè avè nou an. E poutèt sa, yo elimine konstitisyon an. Tout sa w genyen, tout enterè ou ta dwe genyen, tout benefis ou yo, yo pase yon plim fet nwa sou yo. Yo krache tout, epi yo kenbe yon sèl 134 tirè 2. M pa janm tande yon lòt bagay ki konstitisyon ki pwoteje okenn sitwayen an Ayiti ke 134 tirè 2. Ale, ban m pran. Ale, ban m pran. Sa vini, fon ti kal, ban m pran. Sa vini, fon ti kal ou menm retire pou yo ban m pa m nan. Sa di ke ou menm, ou toujou nan batay, ou nan batay, ou nan batay, ou nan batay, 35 an batay. Sa nou genyen? Anyen, gade fatra atè a. Hein, gade fatra. M sot Ayiti an desanm, gade fatra sèlman. M wè mwen menm, m konstate a zye m. Gen de videyo mwen menm m pa moutre moun yo, paske mwen m pa pral poste imaj ki pi mal la nan peyi m. Men gen yon seri de videyo yo choke m, yo, lè m wè yo, m pa konn wè moun ap viv konsa. Sa di si w pa chanje fizi w zepòl, di manman w fò l al vote, di papa w pa bib la, bib la pa ka fè w pa vote, bib la, vote a e pa nan politik ou ye, se dwa sivik ou. Se dwa w, ou renmen peyi w, se la w genyen pou viv. Ou pa gen lòt kote w prale. Ou pa gen kouri. Se la w ap mouri. Egal, sa vle di fò w vote, paske vote a se avni pitit ou li ye. Lè w pa vote, ann di prezidan Jovenel Moïse pase a 600, 650 mil moun. Yon peyi ki gen prèske nenpòt 12 a 13 milyon moun. Kote moun yo? Tout moun kouche, jou eleksyon an, y al kouche sou yon sak, y al fè jèn, yo di yo pa nan politik. Anben, kounye a la, sa k pase? Lè pwoblèm nan vini, li pou nou tout. Tout moun soufri l. Paske nou pa t al fè devwa sivik nou. Sa w wè radyo yo pa janm di nou an, sa w wè chèn YouTube, Facebook, lekòl, yo pa janm di nou an. Anben, yo gon rezon ki fè yo pa di nou li. M pa kont yo, paske m toujou di tout moun, pa gon moun ki jwenn ki pa pran. Si yon moun ta jwenn, li pa foure men l li pran, monchè konnen li gon moun ki gon zam pa dèyè l. Men depi l jwenn, pa gen okenn presyon, pa gen moun ki gon zam pa dèyè l, l ap pran. Lè l fin pran, l ap pran pou tout fanmi l. L ap rele zanmi l vin pran. Lè l fin pran, pa gen ankò, lè sa a l ap vire. Lè sa a ou menm, yan, ou pa gen anyen. Pitit ou sòti lekòl, anyen. Gade efò. Gade efò w fè, hein, kòm malerèz. Kèlkeswa tire, kèlkeswa sa k genyen, kidnapin, ou toujou nan lari a pou yon sèl rezon. Pou w ka jwenn lekòl pitit ou. Lè timoun sa fin lekòl, li fin fè inivèsite l, kote l vin chita la atè a kay manman an. Ou fin granmoun, yon bak sou tèt ou, se ou k pou antre avèk yon ti diri, oubyen yon ti mayi, oubyen nenpòt sa l ye, oubyen yon chache espageti pou vin fè li menm pou l jwenn de grenn. Ki koz? Paske w demisyone. Pa gen dwa demisyone, sa se peyi w li ye, yon moun pa gen dwa di w, ey, si w al vote entèl. Non, se ou pou konnen, m ap vote yon moun ki gen yon plan pou peyi a. E pa yon moun ki la ki di konsa, e vote entèl, e m ap ba w diri, m ap ba w 1000 goud, m ap ba w lwil. Non. Si w vote pou jan de bagay sa yo, m garanti w, avni w p ap rive okenn kote, l ap rete la atè a nan fatra. W ap wè fatra atè a, pa janm gon moun ki ranmase l. Pandan n ap pale de fatra, ann di konsa, gen anpil nèg ann Ayiti ki gen lajan, lajan t rele lajan. Lajan w pran tan pou konte. Ok, ann di ki enterè, pase yon moun si w gen lajan, premye bagay ou fè se envesti lajan w. Ki enterè oubyen kisa ki rete nèg la? Li di ok, m ap ouvri yon konpayi, Ok, m ap achte, bon menm ke m te kòmanse avèk 30 kamyon. M ap kòmanse avèk 30 kamyon, m ap gen yon chof, m ap gen 30 chofè, epi m ap genyen 2 lòt travayè ki ap travay nan kamyon an. E pou m ranmase fatra, m garanti w gouvènman ap ba w kontra. L ap ba w kontra, l ap peye w pou ranmase fatra. Men nèg sa a, lè l fin, lè l kòmanse ranmase fatra, l kòmanse pwòpte peyi an, sa k pral vin rive? Ou menm si l vin kandida, ou wè l kenbe peyi a pwòp kòm majistra, ou ka di oke, ou fè l yon minimòm kredi. Men, si se jan de bagay sa yo n ap fè tankou fanatik, pase nèg la fè yon bèl mizik, ou vote l, li fè yon bèl movie, w al vote l, li te di yon bèl pawòl, w al vote l, m garanti w, p ap rive okenn kote pase majorite moun pa vote, se yon ti gwoup moun ki vote. Kijan vòt yo fèt? Vòt yo fèt, kandida ki pi, m te ka di, kandida ki pi, ki sou tèt k ap mennen an, yo tout al kache dèyè l, depi w vote pou kandida sa a, ou tou vote yo, e konsa depite, senatè, e majistra, kazèk, e konsa yo pase. Y al nan pati sa a, yo konnen pati sa a k ap mennen, Ok yo kache dèyè prezidan an, moun nan vini depi l fè kwa a sou prezidan an, moun ki vote l la di anben se menm yo menm nan wi, ou fè kwa ou pa menm konn kiyès ou vote. Sa vle di ke si timoun sa yo ki fini inivèsite, ki fin fè bakaloreya, ki fin fè ki soti nan lekòl pwofesyonèl yo, ki gen yon ti ide, ki ka chita avèk manman an, ki ka chita avèk yon zanmi l, ki ka di l non, menm ke w wè moun sa a pa gen okenn pwojè, men ki pwojè pou moun nan genyen pou vote l. Si l pa gen pwojè, ou pa ka vote l, ou pa konn kote l sòti, kiyès li ye. Pou l ap just enfliyanse sou ou, li di w vote l, apre sa l pa ka remèt anyen, paske djòb l ap vin fè a, l pa konnen l vre. Li pa konn anyen de li. Nou wè anpil depite, anpil majistra, lè yo ba yo li yon bagay, anyen. E ri moun ap ri yo. Ok? Sa vle di ke nou menm, si nou pa chanje fizi nou zepòl, batay fizik la, nou pa kite l, m garanti nou, Ti Mari p ap moute, Ti Mari p ap desann. W ap dechouke sa a, lòt la ap vini ap fè pi mal. Pase, kòm bon egzanp, m toujou tande tout moun ap di, pito Jean Claude te la. Lè Jean Claude fin ale, yo di, pito Aristide te la. Lè Aristide fin ale, pito lame te la. Lè lame fin ale, pito Martelly te la. Lè Martelly fin ale, kounye a se Jovenel, sa k pral vini an, yo pral di, pito Jovenel te la. Sa vle di ke nou toujou tounen dèyè. Pou mwen, e dèyè sèlman nou gade, nou pa vle fè avan menm. Mwen swete nou tande epi nou share, m ta renmen nou share li avèk tout moun nou konnen, ba yo ti konsèy la e m ap vini avèk plis show toujou, m ap vini avèk plis live toujou, m gen anpil bagay pou m pale paske m poko pale de bib la, ok, m poko pale, m poko antre anndan konstitisyon an, mwen poko antre nan enstriksyon sivik la, e m poko antre nan dwàn yo, paske sekirite pèp la anndan peyi an, se enspektè èpòt yo ki responsab li, se dwanye yo ki responsab li, se fwontyè yo ki responsab li, kèlkeswa sa k ap antre, se yo menm. Sa vle di sekirite peyi a, se sou kont yo li ye. Sa vle di ke gen anpil move je k ap travay kont pèp la ankò. Paske si dwanye ap fè travay li, pa gon jan yon kontenè ka antre avèk zam pou yo pa wè sa. Pa gon jan yon moun gon bagay nan valiz li, l ap antre avè l pou sekirite èpòt la oubyen e sa nou rele enspektè a, li pa wè sa. L ap wè l kanmenm. Paske se djòb li pou l pa kite okenn kontrebann, pou l pa kite anyen antre nan peyi an. Men, e pa sa nou wè. Anpil konminezon, anpil bagay ap pase nan dwàn yo. Kiyès nou panse? Nou panse se moun nan ki annit antre epi l di mete zam nan kontenè epi l annit parèt li debake kontenè l? Non! Se konminezon direktè dwàn yo, se konminezon dwanye yo, konminezon èpòt la. Si dwòg ap antre, paske nèg sa yo, lè yo antre zam nan epi yo menm, kisa yo gen an rekonpans? Yo voye dwòg ale. Sa di fò n pran bagay yo an konsekans, fò n etidye yo, fò n fè analiz, paske se etidyan nou ye, se nou menm ki krèm peyi a, se nou menm ki pral ranplase yo, si nou pa fòme, nou pa fòme lòt yo, se èlmi n ap fè. Lè yon timoun leve, li pa konn li, se yon èlmi li ye pou ou, paske pa w la ou menm w ap pouse a, demen si vle lè l wè l ap mennen, l ap rale zam sou li l touye l. Ya, l ap rale zam sou li. Ya, se yon èlmi ou fè. Men si w pale avè l, ou vote moun ki dwe vote. Ou di, lè w di e, e, minis afè sosyal la, w al, ou ekri l kòm jenès, lajenès, etidyan, krèm peyi a, Nou ekri minis afè sosyal mande l kisa n ap fè avèk timoun yo t nan lari a, timoun yo pa ka grandi konsa, si yo grandi konsa yo pral vin yon menas pou peyi a, nenpòt moun pral lonje zam ba yo y ap pran l, nenpòt moun ap ba yo 1000 goud yo di al vote entèl, y ap fè l. Se nou menm ki gen yon konesans pou ki enpeche sa fèt, si nou pa enpeche l fèt, bagay p ap janm chanje, li p ap chanje, non, li p ap janm chanje. Pou mwen l pap janm chanje. Ok? Pase nou wè a tout sa k ap fèt. Pa gon minis ki responsab. Pa gon direktè jeneral ki responsab. Pa gon senatè k responsab. Pa gon depite k responsab. Pa menm kazèk yo. Son sèl moun ki responsab se prezidan pou ki fè tout bagay. Mwen map mande poukisa l gon gouvènman. Mwen m se si m ta kandida m tap di men ok piske e konsa l ye map fè djòb la pou kont mwen map touche kòb nèg sa yo. Pase yo pa itil anyen. Yo pa fè anyen. Bon, e pa fè yo pa fè non, se paske medya yo, chèn YouTube, chèn Facebook, jounalis yo, nou pa di moun yo men kote pou y ale lè gen tèl pwoblèm, pa ka gen yon pwoblèm sante pou fè yo fè wout devan palè, non. Gen yon minis sante ki gen yon bidjè nan men l pou lopital yo. M sonje lontan lè m t ap grandi, te gen tout bagay nèt. Te gen tout bagay nèt. Nenpòt kote w rive, gen yon bagay gouvènman la, ou ka al panse, ou ka al rache yon dan, tout se gratis. Men kounye a la, kèlkeswa sa w ap fè, yo di w lajan, lajan, paske yo gagote minis ki minis sante a, li pa responsab, pa gen moun ki konnen l, se yon zonbi l ye. Ya, se yon zonbi l ye. Li pa responsab anyen, anyen, anyen ditou. Bon, mezanmi, sa m ta mande nou, m ta mande nou, share live la pou mwen, ok? Share live la pou mwen. Epi pou lòt moun ka tande, m ap vini avèk plis detay, paske m pral antre nan dwàn nan pou m esplike nou kisa k ap pase nan dwàn nan. Zam yo, men kijan yo antre, dwòg yo, tout bagay kijan yo antre. Epi fò m pa bliye di nou ke se Union Food Market ki pote cho sa a pou nou. Ok? Kèlkeswa sa w bezwen nan Union Food Market, w ap jwenn li. Adrès la se nimewo 1, 3355 Kingston Road, Toronto. Moun Toronto yo, nou konn kote nou ka al jwenn tout manje, tout bagay ayisyen nou bezwen. Epi nou gen RL Digital Master Smart TV Box. Ou pa pran kontra. Moun Toronto yo, sispann pran kontra sildeplè. Tout sèvis sa yo, n ap jwenn yo la. N ap jwenn yo la. Ok? Epi nou genyen Vali. Vali Store ki etabli kò l nan Magloire Ambroise la, kèlkeswa rad, soulye, pafen, cheve, tout sa w bezwen nèt, rele Vali. Ou pa ka pa jwenn li. Ok? Pa bliye, LL Digital Food Market, Smart TV Box, ou pa pran kontra, ou pa pran kontra, e w ap jwenn li nan 416, ou ka rele yo nan 416 824 67 28. Rele yo kounye a la pou gen TV box ou, ou gade movie ou vle, e ou ka menm voye box sa Ayiti pou fanmi w, pou zanmi w, pou nenpòt moun k ap gade show a la. Anben, e lè m rive, e m sipoze ale, e pa bliye ou te sou Radyo Lanmo, e nou gen teknisyen nou, DJ Scar, epi nou gen entèprenè Lio Mwen, epi Colombo Show ap vini pou plis show, gen anpil bagay ki gen pou l pale nan la repiblik ok, sa se reyalite, m pral fè nou konnen ki rezon lè moun nan isi ki fè l ap di ey si peyi m te bon m te tounen nan peyi m nan, anben ok, yon lòt fwa ankò n ap rankontre. Mèsi operatè.